BINUH, li akize Muscadin sou yon seri fè, pa egzanp, nan rapò sa a, yon ti bout n ap gade anlè a. BINUH fè konnen, nan dat ki te 23 jiyè 2025, komisè Muscadin li egzekite yon sitwayen ki te gen zam nan men l, e li fè konnen tou nan trimès presedan an, komisè Muscadin li touye 27 moun an tout enpinite. Trimès presedan an se mas, se mas, avril, me, oubyen avril, me, jwen. Paske la y ap pale 23 jiyè. Sa vle di yo nan trimès sa a. E kòm nou pa konn kilè l te kòmanse tou. Men si n ap gade, n a pral wè nan tèt rapò sa a, yo di nan trimès sa a. Sa pral montre nou rapò sa a, se pa yon rapò ki ekri kounya. Se yon rapò ki ekri byen lontan. Men nèg yo t ap tann yon moman, yon moman opòtinis pou yo soti rapò sa a, pou yo kapab pwofite yon momentum oubyen dekoupe yon momentum. Paske ki sa k pase? Mwen sonje depi lè m ap gade lis kandida nèg yo te bay pou pòs prezidan. Mwen wè lis lan, m vin la a, m fè yon emisyon, mwen di nou atansyon. Moun ki pèdan an se Muscadin, malgre Muscadin jwenn pwomosyon sa gratwit, paske se te yon bèl nèg yo te bay Muscadin pou l te sonde beton an, konnen sa k nan tèt nèg yo, sa k nan tèt pèp sa tou, kiyès pèp la vre, èske yo renmen l vre? E pèp la ta pral manifeste dezi l an tout linanimite. Paske Muscadin te fè katon plen sou tout moun. Tout kote Muscadin 80, 90, 70 pousan l ap baleye moun. M te di nou atansyon, se politik k ap fèt. An politik trè souvan, sa w wè a se pa sa l ye, se toujou kontrè a. Politik pale an lang de bwa. Politik pale an mesaj kòde. E si ou pa gen bon sans politik, nèg yo y ap tèlman fè w kouri, ou ka anvi bouke, ou pa ka bouke. Mwen te di nou, gran ganyan an se alyene yo. M te di n gran ganyan an se esklav lib yo. Gran ganyan se entènasyonal lan. Gran ganyan se enmi Ayiti yo, se kolon yo. M te di nou se moun sa yo ganye nan konba sa a atravè eleksyon paske jodi a n gade pou n wè. Leta ayisyen l ap peye anviwon 30 mil dola ameriken chak mwa avèk yon gwoup lobeyis nan peyi Etazini pou kapab fè lòbèy pou yo, an bon kreyòl, fè pwopagand pou yo, fè konnen y ap travay. Kounye a, Muscadin jwenn bèl sa gratwit, alò nan tèt ou, ou panse se t on bagay konsa konsa, nèg yo chwazi fè pou Muscadin, m te di nou non, m te di nou atansyon, mesye, emisyon an tèlman bèl, mesye. Te gen anpil moun ki te reyaji nan emisyon sa, mèsi paske nou pa kite m fè emisyon pou kont mwen. Nou toujou prezan ansanm avèk mwen pou nou ede m analize les choses, kite de komantè, m renmen sa, m toujou li yo. M te di nou Muscadin, se li menm ki pèdi nan momentum sa a, se pa li menm ki genyen vre. E youn nan gwo ganyan nan momentum sa ankò, se Guy Philippe. Kapab nèg yo ap tann tou Guy Philippe dèyè, oubyen yo te santi Muscadin li plis yon danje pou yo, ebyen yo te teste Muscadin pou kapab echwe l. Ebyen efektivman medam e mesye, nan rapò sa a, nou wè BINUH ki fè konnen Muscadin se yon moun k ap egzekite moun, BINUH fè konnen nan Nip pèsòn pa ka pase, dwa moun pa respekte, Muscadin ap touye moun. Li mande ak Leta ayisyen, lajistis ayisyèn, pou yo elimine Muscadin nan sistèm nan, revoke l e an menm tan arete l. BINUH tèlman ale lwen nan rapò sa a, BINUH fè konnen se pa jodi an y ap asiste avèk zak Muscadin. Sa vle di, Muscadin entènasyonal lontan sa, men nou pa janm konnen. Muscadin entènasyonal. Menm jan nèg yo y ap veye Poutine nan, y ap veye Muscadin konsa. Menm jan nèg yo y ap veye Maduro a, y ap veye Muscadin konsa. BINUH ale lwen pou l di, se pa jodi an n ap swiv konpòtman komisè gouvènman sa a, ki pa janm jije okenn moun k ap touye moun, ki anpeche moun pase nan Nip. Gen moun ki se Ayisyen jodi an ki pè Nip, akoz tiyè sa a k ap touye moun laba a. Ebyen, depi an 2024, yo te mande ak Leta ayisyen egzije pou yo arete l, revoke l, retire l nan sistèm sa nèt, paske li pa diy pou l komisè gouvènman, se yon kriminèl k ap touye moun nan Miragwàn. Se sa BINUH li di nan rapò sa a. Rapò BINUH an, li pa etone m. Rapò sa a, li pa etone m ditou, ditou pa. Konn pou ki rezon? Paske lè n al gade kiyès ki BINUH, kiyès ki BINUH? Ann gade kiyès ki BINUH non. Pa ta renmen konnen. BINUH se yon ti gwoup kolon, diplomat. Aprè nou fin pran minustah 2004, nèg yo pral kite 2017, nou pral pran yon lòt kò ki rele Minijis. Minijis lan, se li menm ki vini aprè minustah. Men n konnen nan pawleman, te genyen gwo dega k ap fèt, te gen opozan ki pa t dakò, yo te di non, nou pa nan minustah, nou pa nan fòs etranjè, nou pa bezwen yo, voye moun sa yo ale, nou dwe gen yon Ayiti ki endepandan. Wi, nou te konprann, nèg yo te nan enterè nou. Men nèg yo te gon kote yo te bezwen rive. Lè Minijis li fin ale, depi avan l ale, nèg yo di, nou pa ka kite Ayiti lib konsa, paske Ayiti pa ko granmoun. Nan pawleman gen yon kawo avèk yon prezidan, prezidan pa ka antann li avèk sena, ebyen nou menm kòm entèmedyè, il fo ke prezans nou sou sòl la pou n kapab mentyen lapè, mete lapè la, kenbe latè, kenbe lapè nan rejyon an. Ebyen, m sonje nan dat ki se 5 jwen 2019, avèk yon arete prezidansyèl, nèg yo pral chwazi kreye BINUH an Ayiti pou ranplase minustah avèk MINUJUST. Ebyen, nèg yo kreye BINUH, kiyès ki te ladan l? M kwè te gen 15 peyi ki te siyen akò sa a. Epi, se te yon ti gwoup diplomat ki pa t menm 5 diplomat. 5 diplomat sa yo, kisa yo te genyen kòm misyon, medam e mesye? 5 diplomat sa yo te genyen madam Lalime, alepòk, ki se te reprezantant Lèzetazini ann Ayiti. Se li menm ki t ap prezide BINUH. Soti 2019 pou rive 2023, li te vin bay vag. Ebyen, sou lidèchip li, sa k pral fèt? Yo pral kreye chat sa konsa. Kisa k nan chat BINUH an? BINUH, li pa gen responsabilite nan politik entèn peyi a. Sa vle di, lè politik Ayiti ap pale, lè Ayisyen chita pou yo jere koze politik, li pa genyen pou l rantre nan sa menm jan avèk yo te di minustah. Malgre se pa t sa, minustah se te yon kò ki te konplètman politize, ki te rantre nan tout bagay. Pou ki rezon yo fè l? Se paske an 1915, kò k te rantre la a, li te rantre anndan politik entèn peyi a. Kòm nou te revòlte, nou te di non, ebyen sou yon fòm, yo vin di nou, minustah p ap rantre nan politik peyi a. Menm jan avèk fòs Kenya a ki la. Yo di nou fòs Kenya pa nan politik, men tout nèg yo nan politik. N ap tande desizyon Otunge la pran, kòman l ap pale, se kòmsi se prezidan peyi an k ap pale, li pa gen anyen pou l wè avèk kesyon sekirite. Ebyen, nèg yo toujou fè n konnen, yo p ap vin fè sa. Se menm jan nèg la ka vin al di w, ok, n ap pran Ayiti, men n p ap mete w nan esklavaj. Paske l konnen otomatikman l di sa, ou konn gou a, jwèt la pral gate. Ebyen, li rantre la piti piti, men lè l rantre yo pa respekte chat yo, yo pa respekte Koute sa yo di y ap fè a. Ebyen BINUH, kisa l te la pou l te fè? BINUH te la sou chat lan pou li akonpanye ministè enteryè. Li te la pou l te akonpanye lame Dayiti. Li te la pou l akonpanye lapolis nasyonal. E l te la tou pou l te jere sekirite peyi an. Se sa l te la pou l te fè. Men, BINUH jodi an, ki mande revokasyon, arestasyon, elimine, retire nan sistèm nan, komisè Muscadin, se anba zye yo la, moun Kafou Fèy tonbe. Se anba zye yo la, moun Solino tonbe. Se anba zye yo la, moun Tòsèl tonbe. Se anba zye yo la, Kwadèboukè livre. Se anba zye yo la, Latibonit livre. Jodi a, si n ta gon moun pou n ta retire nan sistèm sa, se BINUH pou n ta retire pou iresponsab, paske nèg yo pa kapab. Nou pran yon misyon depi 2019, nou di n ap jere sekirite, e alepòk nou kreye l paske nou estime opozisyon an te twò fò anfas Jovenel Moïse, e n te fè Jovenel Moïse kwè n ap pral ede l chita ak opozisyon an. Nou fè menm Jovenel Moïse sa a siyen yon dekrè pou l kreye BINUH avèk asistans li panse, kwayans li gen nan nou, li panse nou pral fè opozisyon sa chita avè l. Paske opozisyon pa t janm vle chita avè l, nou di peyi an l ap degrade, ebyen fòk gen yon enstans, yon medyatè ki pou kreye, ki pou fè nèg yo chita ansanm. Jovenel Moïse rapid vit, san tèt grate, li di mesye, men ni, paske Ayisyen pa vle chita avè m, si m siyen avè nou, m panse ke n ap pral pèmèt opozisyon sa a chita avè m. Kisa n te fè? 2019, Fantom 509 pral kreye, nèg yo pral boule, nèg yo pral kraze machin moun, nèg yo pral fè yon pakèt dega nan peyi a wi. Se te anba zye BINUH la ki te gen kontwòl lapolis lan wi. BINUH la ki te gen kontwòl ministè enteryè wi. Fantom 509 kraze kapital peyi a. Lè sa a te gen nèg gang yo ki t ap goumen youn ak lòt. Krisla t ap goumen kont Ti Lapli. Ebyen an 2020, BINUH pral asepte rezolisyon Jenèf ki pral siyen nou fè lapè ansanm. BINUH pral reyaji avèk Madam Lalime pou l di se yon trè bòn desizyon, li panse jodi an sa a l ap ede peyi an. BINUH te asepte bandi yo met tèt ansanm e l konnen fòs lan li rezide nan tèt ansanm. Dezole. BINUH konnen fòs li rezide nan tèt ansanm. Lè bandi yo met tèt ansanm, se pa yon bagay ki pral fasil pou nou menm. Paske se kounye a bandi yo pral gen pouvwa. BINUH, li te alèz pou l te wè G9 ap met tèt ansanm, men l pa t alèz pou l te wè opozisyon an ki te anfas Jovenel Moïse, yo te met tèt ansanm. Alòske misyon l se te mete lapè. Se anba zye BINUH sa la a, prezidan Jovenel Moïse mouri wi. BINUH ki te gen kontwòl lapolis nan ministè enteryè. Se anba zye l la a, nèg soti nan peyi Kolonbi vin touye yon prezidan lakay li la wi. Jodi a, si ta genyen pou n te arete, se moun ki nan tèt BINUH yo wi pou n ta arete nou menm kòm pèp souveren. Se pa yo ki ta sipoze ap pase nou lòd. Paske moun sa yo komèt yon enfraksyon ki rele enfraksyon pa omisyon. Lè enfraksyon pa omisyon, se lè w genyen yon responsabilite. Ebyen ou pa pran responsabilite w, ou lèse zak sa yo fèt anba zye w, ebyen ou menm ou vin koupab otomatikman wi. Sa vle di si n ap jije se nou ki ta sipoze jije BINUH, se pa yo k pou t ap jije nou. Ayayay. Men jodi an kiyès k ap jije nou, k ap di n kisa pou n fè? Se BINUH. Sa pa ebranle m. Lè BINUH chwazi pran yon desizyon konsa, sa pa ebranle m. Se konsa tou Lafrans pral pran yon desizyon kont Ayiti, sa pral ebranle m. Se konsa Pierre Espérance pral bat bravo nan sa, sa pral etone m. Non! M konn kiyès yo ye deja. M konn se yon seri kolon, kolon relasyon mèt e kolon, esklav, sa yo p ap deranje m. Men nou konn kisa k dwòl nan kesyon Muscadin an, mesye. Tande m pral di nou kisa k dwòl nan kesyon Muscadin an. Nan kesyon Muscadin an sa k dwòl lan medam e mesye, aprè BINUH fin soti rapò sa, mwen gade sou rezo sosyo yo, jounalis, enfliyansè k ap bat bravo. Wi, gen dwa se opozan yo ye, se tout dwa yo pou yo bat bravo. Sa a pa ko deranje m toujou. Ou konn kisa k deranje m? Gen youn nan jounalis yo, gwo jounalis yo wi, pa ti piti yo non. M kwè se John Colem Morvan m wè. Bon, nou rele li gwo jounalis paske Ayiti, se lè w rayi peyi an wi yo konn valè w. Toutotan w renmen Ayiti papa, yo pap janm konn valè w non frè m. Ayiti, si w bezwen gen valè lakay nan peyi sa, se otomatikman rayi Ayiti, w ap pran pil moun ap renmen w. Kisa misye di medam e mesye? Misye di kote pil moun ki tap pran pòz renmen Muscadin yo. Oh jodi an se pou pèp sa al degaje l, pèp Facebook la, pèp dyaspora a, se pou y al degaje yo al fè BINUH retire non Muscadin nan lis la. Se grenn bagay ki deranje m maten an. Mesye, lè w pale peyi, premye bagay ou wè pèp. Lè w pale peyi souveren, sa k fè souverènte peyi sa a, se pèp. E depi w wè souverènte, ou wè pouvwa pèp. Pa egzanp, kèk peyi ki pa souveren, ann pran Matinik, Gwadloup, yo pa souveren. E w ap wè tou pèp la pa gen okenn pouvwa. Men jodi an, Ayiti se yon peyi ki souveren. Pouvwa se pouvwa pèp. Bon, kounye a, si pèp la di yo vle Muscadin, epi 4, 5 ti diplomat, kolon ranje kò yo nan yon kwen, yo mande arete nèg sa a. Kounye a pou ou menm kòm Ayisyen, ou mande pou pèp la al retire non Muscadin nan men BINUH. Èske nou konprann kisa sa vle di? Se kòmsi nou menm pèp nou pa gen pouvwa ankò. Retire bagay sa nan tèt nou. Kesyon pouvwa nou pa genyen l ankò. Sa vle di, BINUH, li gen tout lejitimite pou l enkilpe yon sitwayen pèp li menm li mete. E sitwayen ayisyen sa asepte BINUH, li ka kont pouvwa yon pèp. Se sa k fè yo toujou trete w pèp sòt, se pou yo ka fè w konnen w pa gen pouvwa. Menm lòske n te sòt, pouvwa pèp ret pouvwa. Nèg yo, yo kontan, y ap rejwi, paske 3, 4 grenn diplomat kanpe nan yon kwen, yo di mete komisè gouvènman sa a yon kote. Mesye, nèg yo te ka tann Muscadin eli la pandan l ap rantre nan palè nasyonal l ap prete sèman. Nou sezi wè nèg yo prale ak Muscadin menm jan nèg yo te fè Guy Philippe lan. N ap jwe ak bagay sa a. Se yon gwo bagay ki rive la a. E sa a se yon opòtinite an or yo ban nou. Swa pèp ayisyen an jeneral oubyen moun nan gran sid. Kounye a se kiyès ki pral sezi okazyon sa a? Gen de bagay. Se swa Ayiti an swa. Ayiti li menm, li sezi okazyon sa a, BINUH ba li an, pou l pran responsabilite l, pou yon seri esklav enkonsyan kounye a gen konsyans yo se esklav, pou yo batay pou libète yo, pou souverènte peyi sa a. Se swa nou tout peyi sa a nou fè yon sèl, oubyen Gran Sid, li chwazi pran okazyon sa a pou l deklare tèt li, li se yon eta endepandan pa rapò avèk rès eta sa yo. Paske pou ki rezon sa m di an li nesesite, mesye? Si jodi an BINUH kapab kanpe l kont yon pèp ki chwazi yon moun pou prezidan, se ke nou p ap viv nan yon peyi ki endepandan, ou pa gen souverènte, ou pa moun. Ou met nan tèt ou, ou la se pou ou, men an reyalite l pa la. Ebyen okazyon sa a, jodi an, anpil nan nou k ap tann se nan eleksyon pou n al mete yon prezidan, nou p ap janm jwenn li. Paske jodi an, nèg yo gentan di w Muscadin pa ka prezidan. Paske diplomat sa yo gentan chita, yo di w n ap bezwen yon moun pou mete chita sou chèz lan pou m dirije l. Lè Muscadin kanpe l di, ann tande, lè Muscadin kanpe l di, m ap mete yon premye minis. Si pawleman an li pa vle l, m ap mete l. E si yon senatè kapab vin nan biwo m, vin fè dega, m ap arete w e se si w vle arestasyon an, nenpòt bagay ka pase w. Lè Muscadin kanpe l di w, menm si sinyati w pa disponib nan entènasyonal lan, yo pa rekonèt li, men sou le plan nasyonal, sinyati w la ap respekte. Lè yon nèg kanpe l di yon bagay konsa, nou deja wè se yon nèg ki p ap pran lòd. Kounye a, èske w panse kounye a la, atravè eleksyon yo menm y ap òganize, yon nèg konsa, li pral ka rive sove po l? Tande, medam e mesye. Kounye a w panse yon nèg konsa k ap pale konsa, ki pa tchoul,